Kilango se plenyen, pa gen kè kontan. E piske pa gen kè kontan, monchè, p ap ka gen kesyon lanmou e p ap ka gen pwodiksyon. Dye ap montre avèk Akab ke Dye de la fertilité li pa gen anyen devan l, se li k kontwole lanati. Men youn nan bagay ke w pral reyalize, lè Dye chwazi pou l montre kapasite l, sa pa vle di pou otan ke sèvitè l yo, sèvant li yo, p ap frape, men Bondye toujou ap pran swen yo. M ta vle w konprann sa wi. Ann di pa egzanp, ou gon fleo Etazini, Bondye pral frape Etazini. Men l konnen sèvitè l la, l konnen sèvant yo la. W ap frape se vre, men nan dimansyon pou frape a, Bondye ap pwoteje w. Donk, piske famin nan pral tonbe an Izrayèl, mentenan Dye dwe pwoteje sèvitè l, e l pral montre Eli ke menm lè tè a pa bay manje, mwen menm mwen se sous la. M pa konn si w konprann non. Menm lè lapli pa tonbe pou tè bay manje, men mwen menm, mwen se sous la. Tè a m itilize l pou ba w manje, men vrè sous la se mwen. Men byeneme frè e sè, pawòl la fin bay, e Dye pral di Eli, piske m pral frape Akab avèk tout dye l la, enben ou menm m ap pwoteje w. Epi l di l, Pars d'ici, dirige-toi vers l'Orient et cache-toi près du torrent de Kérith qui est en face du Jourdain. La a, li pase Eli yon lòd. Li di Eli, piske gon famin, w ap leve kote w ye, w ap deplase, w ap dirije w vè loryan e w ap kache w la. Sa fè m konprann, mè byeneme frè e sè, lè gon sitiyasyon nan kèlkeswa domèn nan, ou bezwen koute la vwa de Dye. Ou bezwen koute la direksyon ke Dye ap ba ou. Paske nan sa ki genyen an la, fòk Bondye ba w direksyon pou w ka siviv. Paske fleo ki pral pase a la, fòk pitit li yo pwoteje. Li di, Eli, w ap soti kote w ye a, w ap dirije w vè loryan e w ap kache w la. Lè w rive nan Kerit, w ap jwenn yon jouden, w ap jwenn yon ti kou dlo, se la w ap nouri, se la w ap jwenn dlo pou bwè. E Dye konnen ke Eli pa bezwen sèlman dlo pou l fonksyone, pou l bwè, men l di, M ap bay kòbo lòd pou yo pote manje ba ou. Ta renmen w fè yon ti refleksyon avèk ou. Li dirije Eli vè toran de Kerit. Li di Eli, toran sa w ap jwenn dlo la pou bwè. E j'ai ordonné. M renmen sa anpil. J'ai, an doutsè tèm, mwen bay lòd. A kiyès? A kòbo. Pou l pran swen w. On zwazo. E kòbo ne pa, se pa nenpòt zwazo. E al gade nan Levitik chapitre 11, ou pral wè kisa kòbo a li ye, kisa Bondye di de kòbo. Kòbo a nan Levitik chapitre 11 vèsè 15, kòbo li figire parmi les oiseaux impurs. Ah, m ta renmen w prete atansyon wi, mes bien-aimés. Dye pral itilize yon kòbo pou pot manje bay Eli e kòbo a devan zye Bondye, lòm pa dwe manje l paske kòbo a enpi. Kòman Bondye ka fè itilize yon zwazo enpi pou l pote manje bay yon òm ki pi? La a, sèvitè, gon refleksyon ke n ka fè. Lè pou Bondye pran swen pitit li, li itilize nenpòt sa l vle. Lè pou Bondye pran swen pitit li, li itilize nenpòt moun. E sa fè m ap di w pa limite Bondye. Pa janm limite Bondye. Le pli souvan nou gade moun ki nan sèk nou yo, le pli souvan nou gade fanmi imedya nou yo, le pli souvan nou gade moun ki nan ministè ansanm avèk nou yo, epoutan, sèvitè de Dye, Bondye gon lòt sous, gon lòt moun ke l pral itilize. Ke w pa ta menm espere, w pa ta menm konprann, ki pou pran swen w. Sou kòmand Bondye. Imajine w, kòbo a se yon wazo enpi ke li ye, kòman Bondye fè itilize l pou l pote manje bay. avèk Eli. Men malgre kòbo a se yon kòbo enpi, men Bondye toujou itilize kòbo a. Dans le psaume 147, le verset 9, li di, Il donne la nourriture au bétail, au petit du corbeau quand il crie. Menm lè kòbo a li enpi, men Bondye ba l anpil atansyon. Gade nan Lik chapitre 12, verset 24, li di, Considérez le corbeau, il ne sème ni la nourrice. Ils n'ont ni cellier, ni grenier, et Dieu les nourrit. Combien ne valent-ils plus que les oiseaux? Avèk le non de kòbo, li figire anpil nan Bib la. Ou sonje lè delij la nan tan de Noé, se yon kòbo ki te pou pot nouvèl la vini, pou di tè a sèch. E se kòbo sa a ke Bondye pral itilize pou pote manje bay Eli. Ki manje l pote bay Eli? Li pote pen, li pote vyann. E lè w ap gade estrikti kòbo a, kòbo pa vle wè vyann. Ah! M ta dwe reflechi. Kòbo pa vle wè vyann, pastè Fekens. Depi kòbo a vle wè vyann, se manje l manje vyann. Or, se li ke Bondye itilize pou l pot manje a bay Eli. E kòbo a pa resevwa lòd pou l manje vyann nan. Travay yo bay kòbo a fè. Ah! Youn nan bagay ke w bezwen konprann, Dye li gen kontwòl tout bagay. E piske l gen kontwòl tout bagay, menm sa ke kòbo a ta adikte avè l, Dye koupe apeti kòbo a pou l kapab nouri sèvitè. E m ap di w sèvitè, sèvant de Dye, gen de moun ke Bondye oblije diminye sou apeti yo pou ou menm ou kapab jwenn kichòy devan Bondye. Li di, Ale, m ap voye kòbo a pote vyann, pote pen ba ou. Depi w wè vyann, ou wè pen, sa w wè? Ou wè sandwich? Ou wè sandwich? Vyann, pen, sandwich. Pa t gen mayonèz, pa t gen bagay, men se yon sandwich. Men sa ki enpòtan, se la nourriture de Dieu. E piske se la nourriture de Dieu, li gen tout engredyan nesesè ke Eli bezwen pou nouri l. Paske kòman yon nèg ka fè nouri pandan tout tan sa yo, pastè Jenkins, avèk sèlman pen, vyann, dlo? Tou lè nitrisyonis konn sa. Ou bezwen tout eleman pou kò a li rete an bòn sante. E vwala ke Eli pral nouri sèlman pa pen avèk vyann e dlo. Sa fè m konprann ke la nourriture de Dieu li siperyè ke sa lèzòm te ka panse. Amen. Li di, m ap nouri w avèk, l ap pote pen, l ap pote vyann ba ou. E sesi, Eli pa t gen kesyon preferans ni pou breakfast, ni pou lunch, ni pou dine. Paske moman an, Pastè Feguins, se pa yon moman breakfast, dine, lunch. Se yon moman tout sa ou jwenn ou oblije aksepte nan moman an. M pa konn si w konprann non. M pral eksplike w kisa m vle di pa la. Maten, vyann, pen, dlo. Apremidi, vyann, pen, dlo. E sesi pandan yon bon peryòd de tan. Sa vle di ke la a, pa gen balans nitrisyonèl. Men Dye gon jan l ranje bagay. E m ap di nou menm byeneme kòm paran, lè w ap travèse yon moman difisil, timoun nan te konn gen breakfast, te konn gen lunch, men fò w di l nan moman sa a, ou p ap ka jwenn breakfast, ou p ap ka jwenn lunch, se sèlman dinner ou ka jwenn. Se pou di l, vyann nan w ap jwenn nan, ou mèt te jwenn li maten, ou mèt te jwenn li aprè, pa fatige w, paske se yon moman konsa. Fò w ka di l sa. Le pli souvan yo plenyen, le pli souvan pa gen sereyal, pa gen lèt, pa gen sesi, pa gen sela. Le pli souvan nou menm n ap bay tèt nou pwoblèm. Non! Se moman vyann avèk pen ke l ye. E ou mèt batay, sèvitè, ou mèt goumen, se pen avèk vyann w ap jwenn kanmenm. Se sa n fè. N al fè egzijans. N al prete. N al fè tout kalite koze pou n bay sereyal la, pou n bay lèt la. Men moman an pa ka gen sereyal, moman an pa ka gen lèt, moman an se pen avèk vyann ke l ye. Tout moun degaje w manje pen avèk vyann. Bwè dlo. Sa fè m konprann, mes bien-aimés, leson espirityèl ki gen ladan l. Gen de moman nan vi w ou pa ka gen liks. Gen de moman w ap pase nan vi w, sèvant, sèvitè, ou oblije sot nan liks la, paske se sa k prezante devan w. E se yon sezon l ye, se yon moman l ye. Kòman ou rive menm chodyè w pa ka mete sou dife? Kòman ou rive menm makèt ou pa ka fè anndan kay la kòm pè de fanmi, kòm mè de fanmi? Kè w ap dechire se vre, men tande se yon ti farin ki lakay la, n ap fè yon labouyi avè l. N ap fè de twa bòy. N ap fè bòy. Paske se sa nou genyen. E se pou reyini tous les membres de la famille pou di c'est une saison. E sèt sezon li mande la participation de tout le monde. Tout moun dwe patisipe nan sezon an paske m pap rate sezon an. Ah! Anpil nan nou k rate sezon nan dèyè dine, nan dèyè lunch wi. N ap fè Bondye egzijans. E poutan sezon an se yon sezon vyann ak pen ke l ye. E piske sezon pen, vyann, dlo, ebyen se pou n tann sezon an pase paske Eli nan yon sezon la a, yon sezon vyann, yon sezon pen, yon sezon dlo. Sa m renmen an, sa w genyen an, Bondye mete tout kalite vitamin anndan pou w ke w konnen se sezon an konsa. Ou pa ka peri ladan l, timoun yo pa ka peri, y ap grandi, y ap avanse, zo yo ap pouse, y ap gen memwa, y ap gen tout sa yo gen bezwen. Pou ki rezon? Paske sezon an se sa l mande. Ah! Eli jwenn sandwich maten, sandwich swa. Mwen avè w nou t ap bouke wi. Mwen avè w nou t ap bouke. Nou t ap plenyen pou asid. Nou t ap plenyen flèm ap monte sou lestomak nou. Nou pa ka dòmi, eksetera. Men byeneme, laissez-moi vous dire une chose. Gen de travèse nan vi w, ou pa ka fè anyen ak sa. Ou mèt vire, ou mèt tounen, fò w travèse moman kanmenm. Paske se yon sezon li ye nan vi w. Se yon sezon sechrès li ye. E sezon sechrès la, li pa mande liks. Sezon sechrès la, sa k vin nan men w lan, sa Bondye mete a la pòte de ou a, si li vle koyenside, ou aksepte l, paske fò w pase moman. Sezon an se yon sezon ret kay moun li ye. Ou mèt te fè sa w vle, ou mèt kriye, ou mèt fè tout sa w genyen pitit, tout tan w pa pase sezon sa, ou poko ka rantre nan kay paw. Jezi. Paske se yon sezon li ye. Fò gen nan tèt ou ke w pa la pou lontan. Pa gen sezon nan vi pitit Bondye k dire pou lontan. Se pou yon ti tan li ye, nou di byento l ap sispann. Ah pitit, gen de sezon nan vi w ki nwa vre wi. Gen de sezon difisil vre wi. Gen de sezon lè w ap pase l, ou santi gade menm lè w viv nan limilite, men sa pa anpeche w imilye non. M pa konn si w konprann langaj m di a. Kite m redi sa ankò. Gen de sezon w ap pase nan vi w, menm lè w viv nan imilite, sa pa vle di pou otan ke w p ap imilye. Fò w pran frap la kanmenm. Men sa k bèl la. Eli, nan dezè a, nan toran de Kerit. Men Dye vin santi gon bagay ki pral pase, pase toran pral sèch. Sèch, pa gen dlo. Pa bliye nou di ke sous ou se Bondye li ye. E plis ke sous la se Bondye, menm lè w wè toran an pa gen dlo, men gon preparasyon ke Bondye pral fè, gon lòt nivo ke Bondye pral pase avè w. E m ap di avèk tout moun k ap pase moman difisil, sezon sa a, pran kouraj. E lè w wè sezon vin sèch nan men w, ou mèt konnen Pastè Figgins, Dye pral pase avè w nan yon lòt nivo, nan yon lòt dimansyon. Paske l konnen sezon sa a, sezon sa a, toran l ap sèch kanmenm. E piske toran l ap sèch, li pa ka kite w peri la, li pral monte avèk ou nan lòt nivo. Toran pral pa gen dlo ladan l. Dye pou yon dezyèm fwa. Pa bliye, nan premye fwa sa l fè, li di, dirije w vè loryan. Ale nan toran de Kerit, ki est en face. Dezyèm kote Bondye fè aparisyon l avèk Eli, paske toran sèch kounye a, pa gen dlo ladan l. E l di nan le vèsè 9, Lève-toi, va à Sarepta. Dye chanje l direksyon. Kounye a misye soti nan dezè nan Kerit, li pral rantre a Sarepta. Ki kote l pral a Sarepta? Kote yon fanm vèv. Fanm vèv la li menm tou, li nan sitiyasyon difisil. Ah! M ta renmen pou pran san w pou w egzamine, mes bien-aimés. Lè sous ou se nan Bondye ke li ye, Bondye ap toujou fè pwovizyon kèlkeswa lè sikonstans. Amen. Mèsi, Seyè. Dye dirije Eli, li di, Lève-toi, va à Sarepta qui appartient à Sidon. J'ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. La première apparition, dans le verset 3, Dieu dit avec Élie, j'ai ordonné au corbeau de te nourrir. Maintenant, Dieu pral kite faz kòbo a. Li pral pran faz imen an. Li di, dans le verset 9, Lève-toi, va à Sarepta, j'ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. La m gon pwoblèm. La veuve de Sarepta li menm tou, li nan kouri. Paske pa gen ase manje nan kay la. Sèlman gon ti gout farin, on ti gout lwil. Pou l al fè on ti gato pou l manje avèk pitit li, aprè sa pa gen anyen ankò. Nan lespri fanm vèv la, yn fwa ke ti bagay sa fini, tout bagay fini pou li se kouche tann lanmò l avèk pitit li. Men men konprann cette veuve, li son femme de Dieu. E piske Eli nan sikonstans Dye ap travèse avèk Eli, la veuve de Sarepta oblije rantre nan bagay la tou. M pa konprann non, m pa konprann. Li benefisye. An dotre tèm, fò aksepte pou pote benediksyon pou ka resevwa benediksyon. Amen. Amen. Ayayay, m pa konn si w konprann. Amen. Fò bay, fò bay. Fò aksepte pou se yon blessing giver avan pou se yon blessing receiver. Amen. Paske souvan fwa, sèvitè Bòdens, nou se yon blessing receiver. Nou la pou nou resevwa benediksyon yo. Men youn nan prensip ke Bondye gen lakay li, nou sipoze yon blessing giver. Kèlkeswa sa li ye a. Gade byen, mè byeneme frè e sè, Dye fin di avèk Eli pou l ale a Sarepta pou fanm vèv ke li òdone. Men m pral poze nou kesyon. Èske Dye te pale a fanm nan vre? Se yon kesyon enpètinan. Men lè w pral gade tèks lan, nou pral wè èske Bondye pale avè l vre. Eli leve, Eli rive a Sarepta, e l twouve fanm vèv la. Li wè fanm vèv la. Paske pa bliye se Dye k ap dirije Eli. Men byeneme, lè Dye ap dirije w pa ka fè fos wout. Lè Bondye ap dirije w, sa l di w la se sa l ye vre. Ou gen dwa manke lafwa, ou gen dwa fè dout, men sa Bondye di w la Sòstèn, se li l ye vre. E li rive, li jwenn vèv la. E m gen enpresyon Lespri de Dye ap di Eli, c'est la veuve. Epi Eli abòde l. Eli di l, M bezwen yon ti dlo pou m bwè. Fanm nan kouri, vèv la kouri al pote yon ti dlo. Men Eli di, Pa sèlman dlo m bezwen. M grangou tou. M grangou tou. Je veux quelque chose à manger. Ah, fanm nan eskyete. Jou a rive. Fanm nan di, Eli, Letènèl temwen m, Bondye la, Letènèl ton Dye. Sa fè m konprann ke dam nan te konnen Eli. Yes. Gon koneksyon ki fèt. Li di, Letènèl ton Dye è vivan, m p ap ba w manti. Sa m gen lakay la, li pa sifi menm. Dayè l poko kwit. Se yon ti kras farin, yon ti kal lwil. M ap sèvi, deyò m vini la, se yon ti debwa m vin ranmase. M al fè yon ti manje, yon ti gato pou li, avèk mwen aprè sa pou m mouri. Men mwen pa bezwen konprann kote fanm sa ke Bondye te pale avè l la. Li te di, j'ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. Kòman sa? Sa fè m konprann ke menm dam sa a, pou l resevwa benediksyon, fò l aksepte pawòl ke Eli di l. Fò bay pou jwenn. Ah! Pa bliye, benediksyon vin jwenn li, men fò l aksepte la parole d'Élie. E sou la rekòmandasyon d'Eli, fanm nan pral chanje karaktè l, pral konnen ke Bondye pale vre, e l pral aji an fonksyon de sa Bondye di l atravè Eli. Eli di l, ne crains point. Eli di l pa bezwen pè, sa k ap fèt la l aranje deja. Sa k ap fèt la l planifye deja. Dye te gentan di l, petèt se ou k pa konprann li. Ne crains point. Sa m ap di w la reyèl, li vrè. Vini m vin kote w la la a, se pa yon plezantri. Se vre m nan nesesite, men Bondye vin retire w menm tou. Nan nesesite ou ye a. E li di l pa bezwen pè, rantre lakay ou. Sèlman men sa w ap fè, w ap prepare yon ti gato pou mwen dabò. Ah bon, imajine w pastè Félix. Pa gen ase pou anpil moun. Pa gen ase pou anpil moun e vwala ke sèvant la di, sèvitè a di, w ap prepare pou mwen dabò. Pa genyen pou mwen dabò. Sa k genyen an se pou pitit la avèk li. Pa gen pou twazyèm pèsonn. Mentnan m ta renmen w gade yon bagay ke Eli di. Li di, Seulement prépare-toi d'abord avec cela un petit gâteau et tu me l'apportes. Et en fera ensuite pour toi et pour ton fils. Car m konnen pa gen ase pou ta fè pou mwen, pou pitit ou, pou ou. Men fè pou mwen avan. Mwen garanti ou, lè w fin fè pou mwen, w ap fè pou pitit ou, w ap fè pou ou. Paske, car, paske. Se sa Bondye di, p ap manke farin e p ap manke lwil nan kwij la jiskaske Letènèl fè lapli tonbe sou sòl la. Mentnan, fi a kapte pawòl sa. Vèv la kapte pawòl la. Paske sa Eli di l la, li nan yon sitiyasyon, se swa ke li aksepte l, oubyen li fin fè ti gato a pou l manje avèk pitit epi l mouri, oubyen l aksepte benediksyon ke Bondye pot ba li a. Dieu ordonne à cette femme pour que li nouri Eli. Men youn bagay ou pral konprann nan, se pa nouri Eli a sèlman ki nan package lan, fanm nan tou. Li pral resevwa yon benediksyon ekstraòdinè. Sa fè m konprann mè byeneme frè e sè. Wè ti sa w gen wè Bondye ap di w pou w pataje ladan li an pa goumen ak Bondye. Amen. Se la benediksyon ap soti. Se bay pran konsèy pou ak Bondye. Pa gen, paske m gen enpresyon gen de moun ke Bondye ap pale avè l lontan pou di l, gade, nan sa w genyen an, pataje l, bay entèl, al jwenn entèl, se mwen k voye w, men nou fè la soudorèy. Paske nou reyalize kay la pa ka peye, bil la pa ka peye, sa se yon ensanse ke l ye, men c'est une question de foi. Men byeneme, wè afè Bondye, pa gen lojik ladan l. Zafè Bondye se zafè Bondye. Depi w nan lojik, ou done. Depi w nan lojik, w ap rate benediksyon Bondye. Imajine w, Eli di l, w ap oblije fè pou mwen. E lè w fin fè pou mwen an, w ap jwenn pou pitit ou pou ou. E dam nan reflechi, li wè pa gen ase pou 3 moun. E li pral di l rezon k fè m di w sa paske Bondye pa m nan. Men sa l di m. Ah! Men sa l di mwen, p ap janm manke lwil avèk farin lakay ou jiskaske lapli tonbe sou sòl la. Se pou grandè Bondye. Oh, fanm nan sa twò gwo. Fanm nan kouri. Se yon fanm lafwa. Oh, fanm nan kouri. Li pa gen chwa. Sa twò fidèl, wi. Li pa gen chwa paske se yon ti kal farin, yon ti kal lwil ki rete. Aprè sa pa gen anyen ankò. Oh, benediksyon vin nan men w sa w fè? Ou konnen gen benediksyon ki vin nan men nou, nou rate l? Gen benediksyon ki vin nan men nou, nou rate li. Nou rate l paske n ap pwoteje sa nou genyen. N ap pwoteje ensifizans la. Nou rate l paske nou wè si n retire nan sa, li pral deranje yon pakèt lòt kote. Men ou pa entelijan, sa w genyen an pa ka peye bil yo. M pa konn si w konprann. Sa w genyen an pa ka pran swen fanmi an. Sa w genyen an pa ka rezoud pwoblèm nan, frè Bòdens. Sa w genyen an li pa ka fè anyen. E poutan Dye mete nan lespri w pou beni yon fanmi. Wè jou nou konprann Bondye, gen de pwoblèm mwen avè w pap genyen. E paske nou pa konprann Bondye. E Bondye ap anseye m yon bagay Pastè Fegens, pou jwenn benediksyon fò w dakò pou beni lòt moun. Benediksyon pa vin konsa. Benediksyon kondisyonèl, sè Aman. Benediksyon sa vle di fò m lonje men m pou m ka jwenn. E le pli souvan, Dye voye benediksyon ban nou, se yon jès li bezwen pou n fè. Amen. Fò n aprann lonje men. E ou konn sa k bèl la, nan jès w ap fè a, pa gen mwayen la vre. Lè w ap balanse sa a, sèvitè, ou wè sa a, si m fè sa a ladan l, pwoblèm. Men youn nan bagay m ap di w, sous ou pa nan ensifizans la. Sous ou se pa nan ti po farin nan li ye. Sous ou se pa nan ti gode lwil la li ye. Sous ou se nan Bondye li ye. Amen. Lè w konn sous ou nan Bondye, lè Bondye rekòmande w pou fè kèlke choz, w ap fè li. Paske sous ou se nan Bondye li ye. E sous Bondye pa janm seche. Dam nan dakò sa. Dam nan aksepte l. Dam nan dakò l e la parole de Dieu dit, mes bien-aimés, avèk bagay sa a, pa janm manke farin avèk lwil lakay vèv la. E li ap manje, e li kounye a pa nan kesyon sandwich ankò, e li nan gato. Gato. Pa w konprann non? Lòt nivo wi. Bouche li chanje, chanje. Lòt nivo wi. E li sot nan sandwich. Dye chanje vin rasyon alimantè a. Epi apa Eli te mennen dizè. Eli kounye a vin nan dizè kounye a. E youn nan bagay ke w te konprann a sèt epòk, gato avèk diven, se te nouriti prensipal. Sa vle di, lè yo pale de gato pou yon jwif, se pa nenpòt afè li ye. Se yon gwo nouriti. Sa vle di, Eli sot nan kaz sandwich, Eli vin ap mande yon nouriti konplè. Sa fè m konprann nan premye moman sechrès ou, ou ka nan sitiyasyon difisil. Men Dye konnen toran an l ap sèch. Men li pral mete w nan yon lòt dimansyon, nan yon lòt nivo. Nou gade toran k sèch la, men nou pa gade kote sous nou ye a. Toran k sèch la, se toran k sèch, men sous la pa janm sèch. Sous la se Bondye. E m bezwen konprann ke la trajectoire de la vie yon sèvitè, yon sèvant de Dieu, se Bondye ki gen nan men l. Ou mèt fè sa w vle, se Bondye k ap mennen w. Ou mèt leve kò w frape atè, se Bondye k ap mennen w. Li konnen nan ki moman pou l leve w. Sa se gen anpil moun ki tankou la veuve de Sarepta ki la. E gen anpil Eli k ap frape, k ap di m pote benediksyon an ba ou. Do something. M santi gen anpil Eli k ap pale, k ap di fè ti gato a pou mwen avan. Aprè sa w ap jwenn pou pitit ou, w ap jwenn pou mari w, w ap jwenn pou madanm ou. M santi gen anpil Eli ki pote benediksyon an bay deja, men nou pa resevwa l, nou rate l. E kwè m si w vle, si w pa resevwa Eli a, Eli gon kote Bondye ap mennen l kanmenm. E kote Eli pral tonbe a, l ap jwenn benediksyon. Men byeneme, koute. M pa konn sa w ap travèse nan vi w. M pa konn kote sous ou ye. Men sous ou se Bondye. Ou ka pa gen travay, men sous ou se Bondye. Ou ka nan sitiyasyon difisil, men sous ou se Bondye. Jezi! Ou ka pa gen lajan, ou pa ka peye kay la, men sous lan se Bondye. Pase pa bliye ni travay la. Se yon eleman ke Bondye itilize pou alimante w. Men lè koup travay la koupe, sa vle di ke sous alimantasyon w koupe. Men Bondye toujou gen yon trajektwa l ap fè avèk pitit li. Bondye toujou gon vèv de Sarepta. Aprè toran Kerit fin seche, pou l mennen w nan vèv Sarepta, pou l al pran swen w. La vèv de Sarepta pral benefisye se lòske l obeyi a la vwa de Dye. E m konprann nan tèks la, Dye gon preparasyon ke l fè nan tèt la vèv de Sarepta, antank imen fò l te ka reflechi konsa. Men pa bliye Dye te gentan di avèk Eli, J'ai ordonné à une femme de te nourrir. Gen de bagay menm lè w pa vle fè l, Dye ap fè w fè l kanmenm. Paske fòk ou beni. Gen bagay, menm lè w pa aksepte fè l ou wè l difisil, paske Bondye vle beni w, se yon sèl w ap fè l kanmenm. Paske se la benediksyon ap soti. Ki kote sous ou ye? Èske se nan travay la sous ou ye? Travay la se yon mwayen pou alimante w. Se yon mwayen pou peye tout bil ou yo. Men travay la ka sous travay la ka koupe. Men lè w depann de vrè sous la, menm lè sous travay la koupe, Dye gon vèv de Sarepta ke l ap prepare pou mete sou wout. Amen. Mèsi Seyè. M ap tann. E Dye li pwouve m sa pandan m ap prepare mesaj la. Li di w pa wè, gen kèk moman konn ap travèse, m itilize yon vèv de Sarepta ki pou retire w nan moman an. M di mèsi Senyè. Nan m konprann. E tout vèv de Sarepta sa yo ke Bondye itilize pou kapab nouri m, epi Bondye beni yo anpil. Eli était un serviteur de Dieu ki an difikilte akoz de yon fleyo natirèl. Men malgre gon kont ke Bondye ap regle avèk Akab, sa pa anpeche ke Eli sibi. Men pandan Eli sibi a, Bondye li pouvwa avèk bezwen Eli. Se yon rezon pou m ta di w kòm sèvitè, kòm sèvant de Dye, menm lè latè ap chavire, Bondye gon jan ap pran swen w. Bondye gon jan, gon wout l ap trase, gon kote l ap pase avè w, gon kote l ap pase, gon kote l ap rive. Kòm mwen di w, mwen te viv dan limilite, sa pa vle di pou otan pou w pa imilye. Se pa imilite w ki fè w pa imilye, men se sezon an konsa. Se sezon sechrès la, sezon lapli pa tonbe a. Non sèlman lapli a pa tonbe, ti sous dlo nan Kerit la, l ap seche. L ap seche. Men Bondye gon preparasyon ke l fè avèk de Sarepta. Si w konprann sa, w ap yon blessing giver pou w ka yon blessing receiver. Se sèl kondisyon sa pou aksepte, pou jwenn benediksyon Bondye. Bondye gade kè w. Se w Bondye oryante w. N ap di w nan dezè ke nan toran de Kerit la, menm lè w wè tè a, menm lè pa gen dlo ladan l pou bwè, men Bondye gon lòt preparasyon ke l gentan fè. Sèl sa w bezwen fè se leve ale kote Bondye mande w ale. Paske Bondye gon kote l gentan prepare w pou li. Don't be afraid. Don't be afraid menm lè w wè toran sèch, Pastor Felix. Don't be afraid, Frè Bordens, menm lè w wè toran sèch. Gon vèv de Sarepta Dye gentan itilize pou pran swen w. Gon kote Bondye pral mete w, w ap santi w soulaje. W ap kite sandwich, ou pral pran gato kounye a. W ap kite chanm kay moun, kounye a w pral nan kay pa w. E sa k bèl la, lè w fin nan afème, Dye pral retire w nan afème pou l mete w nan onè. Ayayay. Kòman m kap ramase pawòl sa? Kòman m kap ramase pawòl sa? M vle w konprann, m vle w konprann ke lavi w li trase nan men Bondye. Entelijan ase pou swiv la trajektwa de Dye. E gen bagay ki obligatwa pou yo pase nan vi w. Paske w fè pati package la. Se vre antank imen ou santi w gen pwoblèm, ou santi w imilye, ou santi bagay la difisil antank imen. Men pa bliye li fè pati package la, w ap pase pa la kanmenm. Fò pase nan kay moun. Pou al nan lwaye pa w. Epi pou al gen kay pa w. Fò pase etap yo. Swete Bondye soulaje yo. Swete Bondye kenbe yo. Swete Bondye ba w fòs. Bezwen bon, swete Bondye ogmante fwa ou pou konprann menm lè w wè menm lè w wè toran sèch. Sous la pa janm sèch. Sous la toujou gen dlo ladan l. Toran ki dwa pa gen dlo nan moman an, men gon lòt kote Bondye gentan prepare pou soulaje l, pou retire l. Que le Seigneur vous bénisse. Que le Seigneur vous bénisse.